Bon, nou vin moutrew kòman ou kapab fè retrè nan Petron Pay, ok. Kòman ou kapab fè retrè nan Petron Pay. Mwen gentan fè 3 retrè deja. Mwen pral retire yon 200 dola la pou m ka regle aktivite m, ok. Ok, mwen ale nan Petron Pay. Ok, n ap remake mwen gen 213.51 dola. Ok, m prale nan meni an ki se a goch ekran. Epi m desann, m di finansye. M al nan finansye. Epi m wè ekstrè, m wè depo, m wè retrè. M ale nan retrè. Byen vit. Ok. Epi m la m di, w ap wè konbyen retrè m fè deja, ok. M fè 37 dola pwen konbyen, m fè 121, m fè 34 dola, e ti detay. Ok, m di faire un nouveau retrait. Epi m peze sou li. Ok, m pral retire 200 dola. M pral retire 200 dola la. Mwen, 200. Epi m make 200. Ok, w ap wè make, yo make la. M ka retire pou pi piti 25 dola. M pa ka retire pi ba ke 25 dola. Ebyen, m make 200 dola m pral retire a, epi m di faire maintenant. Ok. Aprè, m te gen 213.51, kounye a m retire 200 dola, m rete 13 dola pwen 51. Ok. E ou wè kòb mwen la, mwen. Kòb la la, 200 dola. W ap wè sa se frè yo retire a, frè enpo e konpayi a, ki se 10%. M pral konfime l nan email mwen, ok. Tout sa m ap fè nan Petron Pay, yo mande pou m konfime l nan email mwen. M pral nan email mwen pou m chache l pou m ka konfime l. Ok. Très simple comme bonjour. Ok, m ap tann li, m ap tann li, m ap tann li, m ap tann li. Ok, ok. Bon. Epi m ale sou sa la pou m ka konfime l. Epi m ale sou ekriti sa la, bon, m moute sou li. Pa. Ok. Bon, m konfime l la. Kòb mwen an atant, ok. Kòm se nan nwit li ye, e tranzaksyon sa a pa fèt nan nwit, m fè retrè a pou aswè a la, epi demen si vle, kòb mwen ap tonbe sou kont mwen nòmalman, ok. E se sa sèlman m te vle moutre nou. Mwen retire 200 dola, ok. Men kòb mwen la, jodi a konbyen? Jodi a 21, twazyèm mwa, 2021, ok. Sa se kòb mwen, m retire la. Pou moun ki pa kwè nan Petron Pay yo, m sorry pou nou. Mwen, m ap vanse, ok. E mèsi bokou. M swete ke nou rewè oubyen tande nan lòt videyo.